reyalite sa w ye la wi. Wi. Jodi a si w gen pou w pè, w ap pè bandi, w ap pè lòt yo. Fò w pè atè a la gen mèsenè tou. Ou pa konn kiyès, ou pa konn a kiyès w ap koute non. E pa moun y ap mini, e pa ti bagay non bagay sa ye. Mwen lè m jwenn enfòmasyon m di oh! E nou mele nèt wi nan peyi a. Ou pa konn a kiyès w ap koute. Nou mele nèt wi. Bon, ann eseye chèche konprann paske n ap rele de moun la ki ka eklere lantèn nou Vlad, paske nou pral fè de konklizyon nou menm. Senatè Guy Philippe, mèsi anpil, nou kontan rejwenn ou maten an. La n ap fè yon kòmantè sou kesyon mèsenè ki nan peyi a. Alo, alo, ou avèk nou? Wi, wi, m avè n, kòman ye la? N ap kenbe, mèsi anpil paske w akòde n ti tan sa. N ap fè de kòmantè pa rapò enfòmasyon sa k ap sikile depi pratikman, bon, gen kèk jou, men li potko ofisyalize. Se lè CPT a m wè ki ekri Garry Conille, premye minis lan, pou vin reponn, pou vin bay eksplikasyon, m pran bagay la trè o serye mwen menm. Donk la, kesyon mèsenè ann Ayiti. E ou menm, m wè ke w gen de detay sou kesyon. Kisa w ka di n sou dosye sa a? Bon, mèsenè yo gen plizyè jou ann Ayiti, e se pa semèn jan yo di a, se de nèg ki la depi sou Ariel Henry. Se de ameriken nwa. Non, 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 se depi sou Ariel Henry? Wi, depi sou Ariel Henry mèsenè sa yo genyen ki te nan peyi a. E se, yo te travay de konsè avèk polis nasyonal. Polis nasyonal pa ka di yo pa okouran ke mèsenè yo nan peyi a depi sou Ariel Henry. Nèg yo se de ameriken nwa, ayisyen ameriken, e anpil ladan yo se militè yo te ye. Epi yo rantre, yo vin la, yo vin fè travay mèsenè. Djòb nèg yo se defann gouvènman an pandan ke y ap elimine tout moun ki kab tounen yon kwòk nan kou tranzisyon sa a. Donk se yo ki te la, k t ap defann Ariel Henry, menm nan asasina nèg. Alo? Wi, nou la, nou la, nou la. N avèk ou, n avèk ou, n ap koute w, 5 sou 5. Menm nan asasina nèg Bsap, mesye Bsap mwen yo, nèg sa yo te met inifòm UTAG sou yo, yo te nan tout dezòd ki t ap fèt la, yo te nan asasina nèg sa yo. Donk mèsenè yo vin la, se pa pou fè ankenn bagay antrènman lapolis, yo vin la pou yo touye moun, asasinen moun, kidnape moun pou e tranzisyon, e sa anbasad amerikèn okouran, leta ameriken okouran. Donk e pa bay tèt nou manti, nèg yo se yon sèl bagay yo vin fè. M swete. Men kounya senatè, sa n ta, senatè, sa n ta renmen konnen kounya, sou Ariel, bon, Ariel Henry gen bon ti tan la ke l pa la, te gon blackout sou dosye a. Èske kounya la, èske kounya Garry Conille, èske Garry Conille kounya la li vle kòmsi reaktive mesye yo, oubyen l pran yon lòt gwoup, li vin ogmante sou chif ki gen la deja a? Lè Ariel Henry te la sou presyon, sou konsèy anbasad amerikèn, yo te fè kèlke nèg rantre. Yo te apeprè 2 douzèn. Sou konsèy anbasad amerikèn. Kounya yo ogmante yo avèk Garry Conille, se pa anyen ankò non, nèg yo te deja la. Depi sou Ariel Henry, ou kab jwenn lèt kote jeneral Wesley Clark, bagay sa yo t ap ekri mande pou mèsenè yo la depi sou Ariel Henry. Ou mèt kwè m. E yo patisipe nan plizyè asasina deja an Ayiti. Yo vin la pou yo bay presyon, pou yo fè bagay, pou yo fè travay gouvènman e sitou travay sa anbasad amerikèn vle fè nan peyi a. Non, èske la senatè, nan batay ki gen la e ke nou wè ke konsèy prezidansyèl la li menm, yo pa t okouran de bagay sa, a ce qu'il paraît, e yo envite premye minis lan pou vin reponn sou kesyon an la. Èske sa vle di anbasad amerikèn, se la primati li anbrase e yo deside pou yo vin avèk mèsenè, jan w ap di, eksplike peyi a la bagay sa? Anbasad amerikèn lè l te pè, l pa konnen, l panike avèk mouvman revolisyon an, yo kouri pou yon fòmil, yon solisyon ki pa t ap janm kab mache. Menm lè se yo menm ki mete 9 nèg sa yo, men gen de moun yo pa fè konfyans anndan. Bagay sekrè sa yo, bagay bagay sa yo, y ap fè l avèk Garry Conille, ki se pitit yo, ke se yo ki chwazi, ki fè vin la a. Pa bliye Garry Conille te gen yon manda pou yo te arete l. Anbasad amerikèn fè rantre manda a, epi anbasad amerikèn enpoze l kòm premye minis. Nou pa gen 4 jou la a. Anbasad amerikèn te reyini tout minis, eskize m, tout jij peyi a, wi, nan otèl Karibe. Ou gen dwa mande tout moun. Yo fè. Kilè, kilè, kilè sa a? Se yon enfòmasyon y ap ban nou la, wi. Wi, yo fè rankont ak tout jij peyi a pou yo bay enstriksyon, pou yo di men kisa pou yo vle, men kijan yo pral panike tout moun k ap eseye sape tranzisyon sa a. W ap wè ke yè ankò, Antony Blinken ekri yon lèt, sekretè deta ameriken an, li ekri yon lèt, li di ke yo pral sanksyone tout moun ki dèyè destabilize tranzisyon sa a. Bon, pandan w nan lojik sanksyon, fò pèmèt ke, bon, m te rele w pou kòmantè sou bagay sa, men nou oblije tou gade sa avèk ou. Y a l'ONU ki sòti yon rapò ki ap defini estrateji gang yo an Ayiti, kòman y ap opere la, e dans ce rapport, le nom de Guy Philippe est clairement mentionné ki gen rapò avèk gang yo t ap travay pou te mete w prezidan. Ki kòmantè w sou rapò sa a? Bon, amwenske Ameriken panse ke pèp ayisyen an se li k gang. Ki moun ki te mande pou m prezidan? Ki moun ki dèyè m? Se dyaspora a, se pèp ayisyen an toupatou. Tout kote, yo gen dwa fè yon sondaj kote la. Pèp ayisyen se sa l vle. Li vle on moun ke Etazini pa kontwole. Li vle on moun ki mèt tèt li. On moun ki sèl bagay li, sèl objektif li, se bonè pèp ayisyen an. Se sa k fè pèp la chwazi m. M tande yo pale de lè m t al Gonayiv. M potko gen yon mwa an Ayiti non, m te Gonayiv. Yo bliye ke yo te kidnape m kòm yon senatè yon peyi, ilegalman, abitrèman, yo kidnape m mennen m lakay yo. Ki lè m vin la a, m te ame gang? Ou kwè se Etazini ki ame gang? Kiyès ki ame gang? Tout moun pa konn se Etazini. Kiyès ki fè gang? Tout moun pa konn se madam Lalin. Yo pa konn se yo ki te di nèg yo ann federe. Mesye, ki moun y ap bay manti la? Kot zam yo soti? M sezi tande mesye yo k ap pale. Gon apwòch nou kapab fè avèk rapò sa wi, senatè. Bon m ba w, Telfort, kòm se madam Gutierrez ki reprezante l'ONU an Ayiti, byen ke nou konnen rapò sa se de twa ti ekspè ameriken ki pa konprann anyen nan anyen ki vin la, ki pale ak ti zanmi yo pou fè rapò pou kraze moun, pou politik, pou bagay sa yo. Kòm madam Gutierrez se yon ekwadoryèn, se panyòl li pale, m ap di l, Madam Salvador. Di l, ay ke miedo. Madam Salvador, Maria. M ap tranble, m ap pise sou mwen. Sanksyon l'ONU. Yo pran yon peyi y ap kraze depi yon syèk, Etazini mete nou nan yon mizè kwonik depi 1806 li met anbago sou nou, li fè nou pase dè e dè deseni nou pa kab pran men nou, depi 100 tan yo met pye sou tèt nou, yo okipe n, yo vòlè tout sa n genyen, aktyèlman yo kreye gang, y ap met moun deyò lakay yo, nan Matisan, nan Kafou Fèy, nan Kwadèboukè, nan Solino, toupatou pou yo kab vòlè sa k gen anba tè a, epi kounye a la yo gen letoupe y ap pale de moun pou yo sanksyone, yo pa met tèt yo anvan, yo pa met anbasad amerikèn anvan. Pandan w pale de sanksyon senatè, gon bagay nou ka tou kòmanse wè la. Paske yo pale, nan rapò a yo site non w, epi kounye a la men nèg yo ap pale de sanksyon. Piga pwochènman epi w tande yo di Guy Philippe sou sanksyon non. E Blinken, li fè, alò m byen kontan w mansyone nòt Blinken la, pandan se tout moun k ap nwi tranzisyon an, y ap sanksyone yo. Vladimir, Telfort rann mwen, nou ka rann mwen yon sèvis, silvouplè? N ap, sa l ye? Yon sèvis. Ou mèt di nou sa n ka fè, n a fè. Wi, mande yo silvouplè, met non m nan tèt lis la. M anvi sanksyone, di yo sanksyone m. Ah bon? Paske m ap kraze tranzisyon sa a kanmenm. Ou tounen izolan, ou anvi pa bal. Tranzisyon sa a p ap mennen Ayiti okenn kote. Pèp la bezwen viv. Nou bezwen vakè. Ou di yon lòt bagay ki enteresan, ou di yon lòt bagay, ou di yon lòt bagay ki fò wi senatè. Moun ki jwenn travay nan peyi a. Senatè. Mizè a twòp. Senatè, ou, senatè. Se paske moun ap pran pozisyon pou peyi, pou y ap bay presyon. Di yo silvouplè, met non m nan tèt lis la. Ou pa sèlman di met non nan tèt lis la, non ou di Mete non nan lis la. Ou pa sèlman di met non nan tèt lis la, ou di w ap kraze tranzisyon an. Ou klè sou sa, pase ou klè sou sa, fò met, kite yo mete non nan tèt lis la. Pou bagay non. M pap vin travay pou sape. M ap travay pou m mete l deyò pou tranzi, pou revolisyon an pran pouvwa a, pou transfòme Ayiti. Sa se sa m ap fè. Donk si y ap sanksyone, ke yo sanksyone m jodi a. Se yon batay deklare. Bon, la l klè, se sa k fè Blinken sòti yon nòt klè ki deja anonse l. Donk y ap sanksyone tout moun ki vle nwi tranzisyon an. E ou menm ou reponn maten an nan Mikwo Verite ke yo mete w nan tèt lis la. Wi, epi si di Blinken pa pran tout ti kòb m gen labank lakay li oubyen sezi tout sa m gen lakay li a. Paske mwen e konsa mwen pran viza l la, l ap pran viza. Bon kòm lè yo bezwen m yo pa pran viza, se kidnape yo kidnape m. Yo pa menm ban m viza. Bon. Donk, Telfort pa okipe moun k ap ranse. Nou menm pèp ayisyen se pou n kanpe pou n di non sa n pa sipoze aksepte. Fò n di non. E fò n mobilize. Donk la, la s on batay, jan Vladimir di l la, Vlad, s on batay deklare. Deklare. E mesye yo, yo klè pou l'ONU ki deja sòti rapò sa. Donk nou t ap analize l talè, Vlad, se ke se nan lin sa yo ye. Se vè sanksyon. Donk la se pa etonan, dans les prochains jours, pou n ta wè non senatè Guy Philippe pami moun yo sanksyone. E nou konnen sanksyon an, kisa l ap ka la pral pote, m pa konnen èske ap gon konsekans dirèk sou ou, kòman w pral wè li, kòman w pral deal avèk yon sanksyon sou do w konsa, kijan w pral ye avèk Lèzetazini jan ou kanpe a, si toutfwa non w ta kapab nan lis sanksyon jan ke ou menm ou deja mande l klè, yo mèt mete non w nan tèt lis la. Tande brother, èske w ta pran bagay yon lis sanksyon l'ONU sou lòd Etazini o serye? Mwen se pou mwen sa pa fè m ni cho ni fwa. Sa m gen pou m fè pou peyi m nan m ap fè l. Travay pou n fè. Ann antann nou. Ak ki kalite moral Etazini ap pale moun k ap destabilize peyi? Se pa menm Etazini sa k ap founi Izrayèl zam pou kraze inosan lopital nan Gaza? K ap founi zam pou touye inosan fanm, gason, timoun nan Liban? Se pa menm yo menm sa k te negosye ak teworis Taliban remèt yon peyi kote jodi a fanm pa ka pale, fanm pa ka al lekòl? Ak ki kalite moral moun sa yo ap pale de moun k ap fè dezòd nan peyi, nan lemond, si se yo k chèf dezòd la? Bon mwen m pa pè yo. M di yo mèt fè sa yo vle. Batay pèp la pou n kraze tranzisyon sa a, pou n fè revolisyon an pran pouvwa, pou n transfòme Ayiti a, fòk li kontinye. E m p ap pase yon segond nan vi m San ke pa se sou sa m ap travay. Chak jou, Telfort se sou sa m ap travay. Kòman pou m kraze tranzisyon sa a? Pou m fè peyi a jwenn yon bon tranzisyon. Yon tranzisyon reyèl ki vin travay pou ti. Nou pa ènmi moun. Men ke moun pa vin pran n pou egare. Nou konn kiyès ki fè n pòv. Nou konn kiyès ki vòlè tout afè nou. Nou konn kiyès ki met koripsyon nan peyi a. Paske 90 pousan kòb yo vòlè nan Petro Caribe, yo chita Etazini. 90 pousan kòb yo vòlè nan tranblemann tè la, yo chita Etazini. Tout moun ki touye prezidan Jovenel la, yo la y ap chita, y ap bwè byè yo Etazini. Etazini pa fouti di m li pa t konn kòman prezidan Jovenel t ap mouri. Epi l ap pale de li pa konnen se sa ki lage peyi a nan twou a. Kite prezidan an. Poukisa yo te asasinen prezidan an? Poukisa yo vòlè tout kòb yo bay pou devlope peyi a? E kounye a, y ap vin pran pòz se moun de byen yo, yo renmen Ayiti. Nou pa bezwen yo, nou pa renmen yo. E la, e la, senatè, gon nouvo eleman ki ajoute, e pou anpil moun ki konfime sa ou konn di nan sòti piblik ou yo, se les déclarations de l'ambassadeur américain ki klèman di l, enben yo menm tou, yo chita, yo pale avèk gang yo, yo negosye avèk yo pou jere sekirite yo. Donk la, bagay la pa anba tab ankò. Bon, yo menm, yo pa t janm anba tab. Se yo k kontwole. Ou kwè m di w lè yo bezwen fè vote tout Kenya vini. Yo fè moun pase kay pa kay, Petyonvil, Pèlren. Ou pa al gade ant 20, 21 avril 2024? Al gade pou w wè nouvèl yo pou w wè. Men gang e nan Pèlren. Men se pou yo te kab fè Kenya vini. Kounye a yo bezwen transfòme misyon an misyon onuzyèn. Se sa k fè y ap fè malere ap mouri solino toupatou, batay, y ap mete dife paske yo kontwole yon sektè nan moun ki gen zam nan peyi a, yon gwo sektè. Donk se yo kapitèn dezòd la wi, se yo k ap de a wi. Y ap vin jwe yon wòl ponpye piwomàn. Y ap vin met dife nan kay la, aprè yo pran pòz yo ka vin etenn dife. Èske pèp la te chwazi yon CPT 9 manm kote ki gen 3 vòlè? Kounye a ou enpoze pèp la, ou di nou fòk 3 vòlè sa yo ret la pou y ap siyen nan non Ayiti, nou pa gen dwa manifeste, nou pa gen dwa di sa k fè nou mal. Ou soti nan peyi avèk moun ou, nou pa konn kote l soti, ou mete l premye minis, kounye a nou pa gen dwa di n pa vle l, menm lè l ap foure peyi a nan twou. Jodi a ou voye konbyen dè dizèn de mèsenè vin touye moun? Tout moun konnen se lakay ou yo soti, ou konnen yo. Menm jan yo te vin touye prezidan Jovenel la, ou pa vle nou di ke sa fè n mal, nou bezwen peyi, n ap di l. N ap di l e si w vle pran sanksyon, pran sanksyon. Si w vle fè rapò, fè rapò. Men fòk Ayiti sot nan sa l ye a. Bon. Mèsi senatè. Pa gen pwoblèm brother pa m. Anfòm. Vwala. Bon. E. Gen moun ki di senatè a manje gèp fò l. Senatè a di yo mèt mete l nan tèt lis la e l ap kraze tranzisyon sa a. Men m pa konn si w wè nòt Blinken nan efektivman. Blinken menase tout moun ki vle konprann pou yo deranje tranzisyon sa. Gen tranzisyon la a? Sa k la a se yon tranzisyon? Sa li ye? Kòman nou kap kòman nou ap rele l? Se yon transistò. Oh! Sa bon. Mikwo verite. Se yon transistò. Se yon tranzi BNC. Tranzi monetè. Ah, wè. Men nou ranse nan peyi a mesye. Kounye a pou ameriken ban nou sa vre pou yo di se yon tranzisyon yo ban nou. Men yo ban nou 7 ou 9 moun nan palè nasyonal. Men m ap tann pou tout goumen sa a epi pou yo di yo bay peyi a yon tranzisyon epi y ap menase moun ki ta kab kanpe anfas sa a. Sa ki souvan fè m mal se paske mwen se nou yo itilize ankò pou akouche bagay sa yo. Se nou yo toujou itilize pou akouche bagay sa yo. E sa ki pi fè m mal nan dosye sa a. Paske pou wè se de yo se moun ki lakay ou. Moun k ap fè politik lontan. Moun ki konprann reyalite a wi. Moun ki ap sibi menm bagay la, ki konn bagay la epi l aksepte gon tyès pèsòn ki pran l, ki itilize l. E l konnen ke lè moun sa ap itilize l, li tankou yon papye ijyenik. A nenpòt kèl moman y ap jete l epi yo fin avè l. Men malgre sa, men jis pou l ka, pou l montre ke li te gen yon kontak avèk blan, anben l deside vann peyi a, fè nenpòt bagay. Men non. Jis, menm jan nou t ap di ke talè a nou t ap pale de moun yo pa gen karaktè. Moun sa yo tou pa gen karaktè. Yo pa gen karaktè non. Moun sa yo pa gen karaktè ditou. Kòman ou konprann kounye a pou w ap dirije yon peyi, kounye a la, pou w annik rete, pou se sa lentènasyonal la di w fè w ap fè. Non sèlman ou pa gen karaktè, ou pa gen vizyon, ou pa moun, ou pa gen okenn anyen pou w aspire ditou. Se yon bagay ki dwòl, se yon bagay pou, se de bagay w ap tande mesye. Ou mande, men èske moun sa se li ki fè yon bagay konsa? Mande, men èske li moun sa ki fè yon bagay konsa? Se yon bagay ki di anpil wi. Nou menm Ayisyen nou planifye epi nou al kot blan nou di a ou konnen pa gen pwoblèm non, n ap mete 7 moun, n ap mete 9 moun. 9 moun nan m twouve ke li k ap pi bon, l ap pi bon pou nou bagay sa yo ann gade. Epi nou dakò l, nou aksepte l, epi san n pa teni kont ke se yon bagay ki pral mete n nan twou. E sa fè jounen jodi a lè moun ap mande pou Conille ale, E pa sèlman Conille ki pwoblèm nan, m toujou di sa. CPT a, estrikti sa pa bon. Estrikti sa pa bon. Mwen menm, m wè pèp la pa vle leve. E sa fè m di kèt non, nou dwe ale nan lòt akò. Men pi bon akò a, se pèp la pou ki leve pou ki bay leson an wi. Pi bon akò pou n ale ladann la, se yon gwo soulèvman k pou fèt pou pèp la bay leson an pou n di non nou pap kontinye viv konsa. Nou pap kontinye mouri konsa, nou pap kontinye kouri konsa, nou pap kontinye viv jan n ap viv la. Chak jou y ap pale devan nan tèt pèp ayisyen pou di nou pa ka kontinye viv konsa, se nou k pou leve kanpe. Si gon lòt akò k ap, se nou k ap fè lòt akò a. A wi. Se nou k pou fè lòt akò a. Men pa nou al nan lòt akò k pral mete, ki pral mete lòt bal pa janm pati, peyi ap plonje. Non, pèp, ke pèp la li menm li fè lòt akò a. Non, se tèrib, se tèrib. Ke pèp la li menm li fè lòt akò a. N ap vini, ann ale, pa bliye nou te 2 moun nou t ap chèche la, erezman nou jwenn tou lè 2. Nou sot pale avèk Senatè Guy Philippe sou kesyon mèsenè sa. N ap ede, n ap chèche konprann. Nou gen avèk nou Rod Joseph ki avèk nou deja an lin e nou remèsye l paske l ban nou ti tan sa. Rod Joseph, kòmandan, nou kontan rejwenn ou nan Mikwo Verite pou maten an. Bonjou, kòman nou ye? Ebyen nou la Obes kòman w ye, kòman bagay yo ye, kòman aktivite yo ye, kòman n ap avanse? N ap kenbe, n ap fè jefò, monchè n ap chèche yon limyè la epi m pran w kanmenm a lenpwovis, bon se moun Mikwo Verite yo, n ap gade èske, kisa w konnen ou konprann de sèt kesyon de mèsenè ki ankò refè sifas andedan peyi a, sèt fwa si avèk le premye minis Garry Conille, kisa w ka di n de plis an tèm denfòmasyon e egalman kòmantè? Non gade epa epa bon m pa vle di mèsenè mesye sa yo se son dè teknisyen kontraktè nan ki sekirite nan ki sekirize nan domèn e sekirite kisa k pase m ap di bonjou avèk tout moun yo paske ou wè m pa menm di bonjou paske se sèl ou menm ki te ka pran m la san ke nou pa te bare paske m te okipe menm jou ou wè premye minis la ale. El di lame Dayiti si yo avèl la, 3 jou avan sa se li deja siyen, li deja siyen yon kontra pou 6 mwa avè yon ekip mesye paske misye pè pou ke yo pa ranvèse, li pa fè lapolis konfyans, li pa fè lame konfyans. Sa vle di li siyen yon kontra. E gen bagay nou pa Non, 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 a kiyès li siyen kontra sa, kòmandan? Monchè, se yon konpayi la ki West Palm Beach. Ti konpayi ki West Palm Beach, e se li menm ki siyen kontra sa, mesye ap vwayaje la nan 3 jou, w ap wè gen kèk gwoup k ap antre avè ekipman la nan 3 jou k ap vini la, gon rankont k ap fèt jodi a 3 zè pou pou pale de kondisyon mesye sa yo, pou wè kòman ke yo menm yo ka pou lè l vini pou iminite, bagay sa yo. Ebyen, ki pwoblèm mesye Garry gen vin twouve, ekip li te genyen ki te voye l la nan Miami, li deja gaye avè yo. Ekip New York la deja gaye avè l. Misye vin pè kounya la pou li kapab, pou yo pa manje li menm jan Jovenel. Genyen yon Jomeken misye byen avè l, se Jomeken an ki fè tout aranjman sa yo pou sekirite, pou konpayi sekirite sa. Ah bon? Son Jomeken ki sanse planifye tout sa avèk premye minis lan? Wi se zanmi se bon zanmi se misye ki yonn nan sipò Garry yonn nan konseye Garry misye pale ak Garry chak jou chak jou li pale ak Garry. Banm mande w la banm mande w sa kòmandan nan jan de bagay sa yo on konpayi konsa e le fèt ke se on On gwo vip, se yon premye minis ki ap siyen yon kontra avèk li. Nan ki wotè, si n ap pale de lajan, sa ka koute Leta peyi a? Ban m di w, ban m di w, se ki, dayè premye minis la pa gen lajan, pa gen lajan, pa gen otorite pou l siyen, pou l siyen okenn sekirite pak, e se si mesye prezidan sa yo ki la a, Se lafè de la prezidans. E yo menm yo te gen sekirite, yo te ka bay sekirite avèk pataje ansanm avèk avèk premye minis la. Premye minis la pa t dwe gen ni bidjè, ni anyen, ni anyen pou li menm li kapab li kapab bay. Bon, pou sekirite sa, nèg sa yo k antre la, yo fon pati de sekirite ki rele EES, Executive Protection. EES. Yon Executive Protection ofisye ki ale nan yon zòn, ki gen konfli potansyèl pou bagay, e yo ka touche jiska 3 a 4 mil dola pa semèn ameriken. Chak grenn nan yo. Chak grenn nan yo? Yes, pou executive, executive protection, yep. Sa se Jiska 3 a 4 mil dola chak semèn? Minimum, 3 a 4 mil dola pa semèn. San konte lojman pa ladan l, anyen pa ladan l. La, la n ap pale don kòb k ap sòti nan kès leta, epi nèg ki te pete yo, laprezidans pa okouran de bagay sa non? Enben non, enben bon, minis, minis finans se Se Garry ki vin avè l. Se Garry ki mete l. Se menm minis finans ki minis planifikasyon. Sa vle di Garry gen full kontwòl 100 pou 100. E Garry premye minis, se minis enteryè. Ankò, 4 ministè sa yo se yo ki pi 4 gwo ministè nan bagay la. Kounye a la, rezon ki fè m di nou pa rele yo mèsenè, se sa yo ta dwe ye wi, men paske yo fè pati de yon elit òganizasyon, nou pa ka rele yo mèsenè. Kounye a la yo antre avèk lenvitasyon de gouvènman an plas la, kounye a la sa nou pral gade èske li etik, kote leta, mwen menm 4000 dola m ba w la, se pou Etazini la wi, paske mwen menm se yon enstriktè nan Executive Protection, m sètifye sa nou rele mèsenè yo tou. Alò sa se pou Lèzetazini, la n ap pale de yon peyi etranje, y ap vin nan yon lòt kote, pwobableman l ap pi wo wi kòb la. Lè gen konfli an yon zòn, chak mesye sa yo, m gen yon zanmi m la ki rele Frantz, ki fè pati de menm konpayi sa ki o Kore k ap fè 16 mil dola chak semèn. Sa vle di chak. 16 mil dola chak semèn. Chak semèn. Wi, paske nan zòn nan, se yon zòn danje, yo rele zòn sa yo zòn wouj. Sa vle di se yon zòn moun nan gen potansyèl, li ka mouri, li ka touye moun, yo ogmante lajan sa 3, 4 fwa la valè. Bon, Ayiti gen tout risk sa yo, pwobableman lajan monte nèt. Non, kounye a la, sa se, mwen menm sa m ap gade la, kontra, yo gen yon menm, yo gen yon memorandum de compréhension, li poko gen yon kontra ki siyen, ki fè m poko gen l, ki fè m pa pibliye l deja. M ap tann, paske kòman sekirite travay, yo bay yon ti, yo bay yon ti avangou, ou bay konpreyansyon an, yo ba w kèk sekirite, apre sa yo go, yo etabli, ke w etabli sou 30 jou finalize kontra. Kounye a la, lè w peye, w ap peye pou 6 mwa, w ap peye premye 6 mwa a, epi dezyèm, dezyèm, w ap peye rès ki genyen yo. Men, se, se jis sa. Sa vle di, mwen menm m ap swiv yo la, Kenpòt jan depi kontra fin siyen m ap genyen l. Depi kontra fin siyen, jan l ye a m ap genyen l. Bon, antouka, mèsi anpil pou detay sa yo, men nou dwe klè, malgre w pa dakò nou rele w mèsenè, men ce sont des mercenaires. Paske travay sa, jan ou fè djòb la e anplwa ke ou jwenn nan kontra, jan l fèt la, se de mèsenè ki rantre nan peyi a. Non, ban m ba w, ban m ba w sa ke li pa mèsenè. Paske pou mèsenè, ou vini san lotorizasyon de gouvènman an plas. Tout moun ki mèsenè, gouvènman ka aye kèk sekirite pèsonèl. Non, li pa oblije san otorizasyon. Non, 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 non. Paske si se sektè prive a ki antre li mèsenè. Se sou sòl. Paske se kontre lenterè de leta, se lè sa yo konsidere w mèsenè. Depi w ale kontre lenterè de leta. Tèm sa, se lè sa w anplwaye. Men ou dakò avèk mwen pou n ka fini, si sa fèt konsa, n ap pale de yon egzekitif bisefal ki gen 2 tèt ladan l Vladimir Désir e ke se yon pati ki konn bagay la, yo gen 2 semèn la pèsòn moun pa t janm konnen. Se bagay la ki fuite la, epi bagay la vin koni. Sa vle di, mwen menm ki te jounalis, m pa konnen. Bon, m pa bezwen menm pale de mwen kòm jounalis. Si konseye prezidan peyi a pa okouran kòmandan, ki gen kòb nan men yo, ransèyneman, e ke bagay la fèt konsa, se yon bagay ki te fèt, se yon bagay sekrè anba tab, ou pa konn objektif li veritableman. Gen 2 semèn. Gade, nèg yo pa gen 2 semèn. Nèg yo gen 27 jou Ayiti. Jodi a fè nèg yo 27 jou Ayiti. Depi menm apre konferans Nasyonzini an, lè Garry panse tounen l tounen yo ta pral revoke l, li fè yon premye gwoup de 30 nèg antre. A bon? Misye te pare pou lè l pou l goumen avè nenpòt moun ki vle jete l. Se di w ap di m la, nan ka sa a, pa gen bagay revokasyon, l ap goumen wi. Non men se non li menm se pa nèg sa yo etranje yo ye. Pou pèp la mele avè moun pou touye tout vakabon k anba a, sa vle di se la misye vin avè l, avè sa an kolis. Se dezòd non leta. Kounye a la se, e pa sèlman 60, nèg yo pral fè yon sa nou rele yon fò yon wotasyon. Se 120 moun total wi Garry mande. Oh, oh. Men son ti lameri. Chak 2 semèn w ap wè yon gwoup vini, yon gwoup diferan vini. Machin ou tande Garry Tel dèyè nan UEI yo, pa gen rapò pou avè sekirite Ayiti non. Se machin pou mesye sekirite yo k mande 6 machin blende. Se machin sa yo Garry Tel dèyè nan UEI. E pa machin pou pèp ayisyen ni pou afè anyen non. Mèsi anpil kòmandan Rod. Mèsi. Nou mele, nou mele. Se pa yon pwoblèm frè m. Se toujou yon plezi. Mèsi anpil, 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 anpil. Mèsi. Vwala. Nou mele wi Claude. Bon. Bon, nou t ap chache limyè. Men gen koze la wi. Ah men Garry sou batay. Lè n fin tande Senatè Guy Philippe, kòmandan Rod. Sa w konkli? Non men mwen Garry Conille sou batay. Mwen men yon konkli a wi. Li sou batay. E kòmsi m ta ka di w li prè a tout evantyalite. Ki pare pou goumen. Li pare pou goumen. Kèlkeswa sa k deside fè a, li prè. Men kounye a kesyon m ap poze tèt mwen. Kesyon m ap poze tèt mwen. Micro Vérité. Èske CPT a manke fòs? Lè l fin konstate tout bagay sa yo ki va annik di bon mesye nou pa ka pèsiste nan bagay sa non, tou revoke misye n fini. Bon la si n rive la wi m dakò avèk ou m rejwenn ou la. Si n rive la pou yon nèg fè yon bagay konsa, konsèy prezidansyèl pa t okouran, li pa kon, yo pa konnen, yonn nan nou pa konnen jiskaske nou rive envite premye minis la pou vin eksplike nou sa bagay la ye, bon li menm li di w li pa disponib. Si m pran CPA o mo, si m pran konseye prezidansyèl yo o mo, se yo k chita ansanm yo di n ap bete Conille. Yo dakò, yo di bon pa gen pwoblèm non, n ap vini avèk Garry Conille. Yo di se pa t blan k te ba yo l. Yo toujou ap revandike sa efektivman. Se pa blan k te ba yo l, se yo menm menm, yo jwenn yon konsansis, yo di wi y ap vini avèk Garry Conille. Bon, si l chape nan men nou jounen jodi a la. Bon si m fin mete yon moun yon kote, m fin ba yon moun yon pouvwa, epi m wè l chape nan men m. Pandansetan levye a e mwen k genyen l, kisa m ap fè? Kisa m ap fè? Kòd la e mwen k genyen l, m ap retire l. Si m pa ka retire l kounye a la, gen yon lòt fòs yon kote k kenbe l wi. Gen yon lòt fòs yon kote k kenbe l ki fè m pa ka retire l. Se mwen ki te mete l. Kontra sa yo, minimòm yo nan 10 milyon dola. Jan de kontra sa yo, avèk de konpayi, avèk de jan de VIP sa yo, prezidan, premye minis. Ou nan 10 milyon dola. Pou n tounen sou CPA. Epi yo gen, yo gen franchiz, kesyon trafik zam. Yo ka antre avèk zam yo san pwoblèm. On lòt koulwa ankò pou zam antre nan peyi a. Ta moun ki konnen ki voye. On lòt koulwa ankò pou zam rantre nan peyi a. Men pa bliye Senatè Guy Philippe nan enfòmasyon l bay la, li menm li di w anbasad la te okouran e se depi sou Ariel Henry nèg yo gen jan de bagay sa yo. Sa vle di se yo ki fè, k ap fè bagay la avèk. Sa vle di la tou èske n pa ka konkli ke yo gon pati, yo gon branche. Kòman w pran Lèzetazini pou menm on zwazo ap vole la pou w pa konn kiyès ki vole a? Enben, nèg yo pa ka rive kwè kare. E la m te bezwen rive. Vous suivez Micro Vérité. Si anbasad la efektivman okouran de sa, e yo se yon aktè, eleman enpòtan ki jwe pou sa rive, ki rantre ap mèsenè pou jere sekirite, pou jere afè enterè pa yo, pa konn kisa bagay la, pou konsolide pouvwa a. Nèg konsèy prezidansyèl yo, yn segonn, nèg konseye prezidansyèl yo, yo pa anyen la. Ban m di w. Ke nèg yo konsyan sa apati de la. Yo pa ka manyen misye. Si sa posib. Pou yon zwazo sòti jis sòti Miami. Tande wi! Pou sòti Miami, pou rantre Pòtoprens lan la, depi l posib, menm kote l fèt la Lèzetazini konnen l. Li konnen gon zwazo k sòti Florid ki rantre la. Kounye a ap vwa pou deside de mèsenè sou tè a, sou sòl la la, pandan l la li menm, li se yon aktè kle, yon aktè majè epi w pa konnen l. Donk se pa san rezon Vladimir Désir la sòti d'Antony Blinken. Si l fè tout sa yo lye ansanm. Lè l pale de sanksyon pou mwen, lè l pale de sanksyon. Tout sa yo lye ansanm wi. Li pa sèlman pale de petèt Guy Philippe ki ka pran sanksyon. Pou panse se moun ki nan opozisyon. Non, e pa Guy Philippe sèlman non. Se pa moun ki nan opozisyon k ap frape kont pouvwa a non. Men menm nèg tou gen nan pouvwa a ki panse yo ka kraze bagay la. Bon, on nèg ki gen tout sipò sa a, ou ta di si anbasad amerikèn nan linye sa, sa vle di li anbrase premye minis Garry Conille. E sa n ap konkli wi. Petèt e di yo di nèg yo, nou panse nou ka manyen misye la a. Men sa k ka rive nou wi. Ki misè k ap pase la? E tout sa yo lye ansanm. Efektivman, ou santi nèg yo gon bagay yo pè. Yo t ap revoke premye minis lan deja. E sa, si l rive la, se, sa se dènye gout dlo ki pou te ranvèse vaz la. Si yon nèg fè sa kòm premye minis. Ban m repran pou ou. Sèt kesyon sa, se l'affaire de la présidence. Ban m repran pou ou. Mèsenè rantre nan kò etranje, se prezidan. Men l fè sa san moun yo pa okouran. M ap di l sou tèt pa m. Kòman pou m dakò pou m di bon ok m mete Conille kòm premye minis. Epi m vin reyalize Conille ap fè de seri de bagay menm menm vi m li ka retire. Menm vi m m wè l ka retire epi m di epi m aksepte Conille toujou m di kèt m ap mande moun kòman pou m ta retire l la. E mwen ki mete l ui. Si m pa ka retire l se ke e pa t janm mwen menm ki te mete l vre. Se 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 ki jan m te ka di la se Yo te egzije m Conille. E ba ou yo te ba ou l. Yo egzije m. Sa w panse, sa w panse a se pa sa. E pa menm. Sa w panse w ye a se pa sa. Pa vin, pa vin moute do la, pa vin fè kò enpòtan la, ou pa sa vre. Tèm bay la, tèm bay la twò fèb. Mwen, mwen pa sou, mwen pa sou lòd. Mwen pa sou lòd pou mete Conille kòm premye minis. Garry Conille a été imposé. Si jodi a, Si anvan novanm rive la, CPT a pa deside pa pran desizyon pou retire Conille. Ou wè ke CPT a, apati de sa k rive la. Sa deja montre se pa t janm yo k te aksepte mete Conille la. Yo pa anyen. Yo pa anyen. Kòm.